Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de kilè wap gade videyo sa. Jodi a nou vin pale w de 10 travay ki plis rechèche moun nan zafè teknoloji nan peyi Brezil e ki peye pi byen. Humm, m se jèn, m ap viv Brezil, oubyen mwen gen ide pou m al Brezil, men m poko konn kijan pou m oryante m paske m pa gen twòp ide de peyi an. Vwala, nou vin prezante w 10 travay ki plis rechèche moun nan zafè teknoloji nan peyi Brezil e ki peye pi byen. Nimewo 1, Analyse et développement du système. Salè mwayen de 5000 reais. Yon teknològ an analiz e devlòpman di sistèm se yon pwofesyonèl ki gen pou travay analize, dokimante, teste e okipe bon fonksyònman sistèm enfòmatik ak lojisyèl. Kou an gen yon dire maksimal de 3 zan. Li kapab fas a fas oubyen ou kapab aprann li a distans. Mezanmi nan 3 zan sèlman ou kapab gen yon diplòm an analiz e devlòpman di sistèm. Nimewo 2, nou genyen enfòmatik. Mezanmi nou tout konn kisa enfòmatik ye, ki genyen salè mwayen de 6700 reais pa mwa. Yon moun ki gen yon diplòm enfòmatik li nan men l, se yon moun ki kapab travay nan devlòpman de pwogram enfòmatik. Nou genyen kòm nimewo 3, système d'information, ki gen yon salè mwayen de 3600 reais pa mwa. Yon pwofesyonèl nan système des informations jere enfòmasyon sou rezo enfòmatik yo. Li kapab yon antrepriz oubyen ou kapab travay prive tou. Mezanmi siw poko abòne avèk chanèl la nou konseyew fè sa paske nou gen anpil enfòmasyon ke nou pral pataje avèk ou, abòne e aktive klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. Nimewo 4, nou genyen Gestion des technologies de l'information ki gen salè mwayen de 4300 reais. Kidonk yon moun k ap travay nan gestion des technologies de l'information se yon moun ki kapab ganye vi l trè byen. Li dire sèlman 2 zan. Ou kapab aprann li an pèsòn oubyen ou kapab aprann li a distans. Li pèmèt etidyan okipe pòs estratejik nan antrepriz yo. Li jere patrimwàn teknolojik yo, li jere resous imèn tou, priz de desizyon ki gen rapò avèk la teknoloji. Nimewo 5, nou genyen rezo enfòmatik, ki gen salè mwayen de 4700 reais. Se yon kou ki dire sèlman 2 zan. Kidonk an 2 zan ou kapab aprann rezo enfòmatik, ou kapab aprann li fas a fas oubyen ou kapab aprann li a distans. Nimewo 6, nou genyen jeni enfòmatik. Salè mwayen li se 8500 reais. Waw, yon bèl salè. Men salè sa li fè referans a la remuneration moyenne enjenyè enfòmatik yo. Paske yon enjenyè materyèl an enfòmatik kapab resevwa yon total mwayèn de 5800 reais. Nimewo 7, nou genyen gestion des technologies de l'information, ki genyen salè mwayen de 4300 reais. Se yon kou ou kapab aprann pandan 2 zan. Nimewo 8, jeux numériques. Kisa jeux numériques lan ye? W ap poze tèt ou kesyon. Ki genyen salè mwayen de 4000 reais pa mwa. Jeux numériques lan se kisa l ye? Ou kapab kreye jwèt elektwonik yo pou òdinatè oubyen pòtab, tablèt ou je videyo. Tankou jwèt nou konn ap jwe nan telefòn yo timoun, li rele jeux numériques. Yon moun k ap travay nan domèn sa a, w ap touche 4000 reais pa mwa. Se yon anviwon, nou pa di se li w ap touche egzak. Mezanmi, li depann de fonksyònman ou nan antrepriz w ap travay la. Nimewo 9, nou genyen jeni lojisyèl ki genyen salè mwayen de 8500 reais. Sa se yon kou ki dire 5 an. Aktivite pwofesyonèl ki gen nan domèn sa a konsiste a kreye de sistèm e de pwogram enfòmatik. E, medam, mesye, pou tout dènyè nimewo nou pou jounen an, nimewo 10, marketing numérique. Kisa marketing numérique lan ye? Ki gen salè mwayen de 3600 reais. Li gen yon dire de 2 zan mezanmi. Kidonk, w ap genyen 2 ane sèlman pou aprann marketing numérique. Se yon pwofesyonèl ki baze l nan vann sèvis e pwodui antrepriz kote l ap travay la. Ou fè marketing tankou w t ap fè marketing pou yon biznis ke ou genyen. Medam, mesye, se tout enfòmasyon ke nou te genyen pou ou pou jounen an. N ap tounen nan yon pwochèn videyo, men avan w ale, kite yon like si kontni an li te enteresan, kite yon kòmantè pou di nou kisa w panse de tout sa nou sot di yo. Mezanmi, pataje l si ou ta vle travay la rive sou plis moun e ou ta renmen nou pote yon travay pou ou ki plis de kalite.